Bon, lapè Bondye avè nou. Konprann, nou konnen l fè frèt la, konprann, kay la pa gen ase chofaj. So, konprann, so, hey. Lòt jou, mwen gen, m al nan gym m ap fè spò, konprann, m gen de twa zanmi ki parèt devan m ki di mwen, ki poze mwen kesyon, yo di mwen kòman mwen twouve, kòman m konprann sa ke la Repiblik Dominikani ap matirize Ayisyen, ap pran Ayisyen, ap tire Ayisyen, ap voye, ap depòte Ayisyen. Nèg yo te mande m pwennvi mwen, etan done ke, bon, nèg yo pi gwo nèg pase mwen, konprann, mwen m pa t vle ba yo verite a, m di, bon, m a gentan pale avè yo. Konprann? Men, nèg, repons lan, li trè senp. Avan ke nou di, nou gade pou nou wè kòman La Repiblik Dominikani oubyen lòt peyi ap trete frè nou avèk sè nou ayisyen, konprann? Premyèman, fò n poze tèt nou kesyon oubyen fò n gade kòman nou menm nou trete frè nou avèk sè nou ki ayisyen, parèy nou. Konprann? Depi lemondèmonn, nou pa janm, Ayisyen pa janm gon bon tretman fas Ayisyen parèy yo. Konprann? Paske pwovèb la di, fason w trete pitit ou devan vwazinaj, vwazinaj pral ba li menm tretman. L ap ba l tretman ki bokou pi mal. Konprann? Depi lemondèmonn, se sa ke m wè. Depi m leve nan peyi Dayiti, se sa ke m wè. Se la divizyon total kapital. Nou gon yon anblèm ki ba di, ki banyè nou ki make linyon fè lafòs. Nou pa gen ni linyon, nou pa gen ni fòs. Daprè mwen, si, daprè mwen, yo ta, menm jan yo chanje drapo ayisyen yo ba li ble, wouj, li nwa, ble, wouj, yo ta sipoze chanje linyon fè lafòs la pou yo mete malfektè nèt ale. Wi, linyon fè lafòs ta te dwe chanje pou yo mete malfektè nèt ale. Paske se sa ki n pwòp. Konprann? Se sa ki n pwòp. De jou an jou nou pèdi, nou pèdi, de jou an jou nou pèdi, nou pèdi kad nou, konprann? Dènyèman m wè Ayisyen, se Ayisyen m te rekonèt, konprann? M pa plonmen non, konprann? Men m te ka lonmen, men kenbe bouda m pa manje ka moun, moun pa ka ban m pwazon, pa ka fè moun mèd. Konprann? Ayisyen an di mwen, oh, m wè Ayisyen, Ayisyen an di mwen li se Ameriken. Men se yon nèg mwen konnen, yon nèg mwen konnen, m konnen, m grandi, m wè avè w, m wè w fèt la, m wè w fèt la nan bwa kote w soti an, konprann mwen. Kounye a la kanpe devan m li di m li Ameriken, li pa kè de sa k ap pase an Ayiti paske Ameriken li ye. Men nèg la pa janm pran konsyans. Gen lè tout moun ki tounen yon sitwayen de yon lòt peyi, yo pa janm pran sans yo pou yo gade pou yo wè sa paspò a make, pou wè l make born and raised tèl kote. Sa yo pa ka chanje l pou ou, w ap toujou sa. Konprann? Konprann? Nèg la di w, a mwen se ameriken m ye monchè, oubyen se kanadyen m ye, sa k ap pase an Ayiti sa pa gade m. Men l bliye pwoblèm nan kote l soti. Chanje nasyonalite w pa ka chanje w otomatikman kote w soti. W ap toujou, menm lè ke ou te blanchi a fòm ayisyèn albinos mwen an, menm lè ke w te blanchi aktè, an fòm aktè ayisyen albinos, menm albinos mwen, menm lè ke w te blanchi kò w, ou te vin blanch jan w ye, ou te chanje je w, ou p ap janm ka chanje nasyonalite w. Menm lè ke w te peyi ap toujou chanje, a misye te fèt an Ayiti. Wi, depi lemondèmonn se sa ke m toujou wè. Konprann? M ap gade dènyèman an, kote pèp ayisyen mete grenn nan dèyè yo kèlke ane pase, yo vote prezidan Aristide. Se yon lidè, m pa rayi l, m pa renmen l. Konprann? M pa rayi l, premyèman, paske se sèl nèg ki gen ase de grenn nan dèyè li pou l di sa l di nan radyo, pou l fè sa l fè. Konprann? Mwen pa renmen l paske menm jan Nelson Mandela, apre tan de prizon, li te preche lamou, Aristide te gen menm chans sa pou l te pwojte lanmou, pou l te rini tout on pèp. Men, konprann, e se ke, bon, ou konnen Ayisyen an, rankin vin rann ke li te vin tounen yon, bon, yon rat pa kaka. Men se youn nan pi gwo lidè de nos jours ke Ayiti genyen. M ap gade apre l, y al vote yon kaka kleren tankou René Préval pandan 2 fwa. Men lè w vote yon kaka kleren tankou Préval, ou mete l prezidan pandan 2 fwa, nèg p ap fè anyen pou ou. Se nòmal, fò minista tonbe ba w bwè dlo kaka. Sa k fè sa, l ap di, a, Ayisyen an genlè renmen kaka. N ap ba w wè nou kaka. Paske si w pran yon premye nèg tankou Preval, Preval wi! Mesye, valè moun konsekan k gen nan peyi Dayiti, yon nèg ou pran Preval! Ou met Preval kòm prezidan. E nòmal, y ap ba w bwè dlo kaka. Sa pase. De bon jou, konprann, ou vin tande Wyclef desann ann Ayiti, yon nèg ki te konn ap chante isi, desann ann Ayiti. Èske ou pa janm tande Puff Daddy prezante kandida a la prezidan pou Puff Daddy oubyen 50 Cent oubyen Jay-Z oubyen Nas, whatever, prezante? Non. Ou pa janm tande pèp la paske pèp ameriken, y ap tande mizik ou men yo pa egare konn kisa yo bezwen. Yo bon pèp ki tèt cho menm jan avè nou. Wyclef te desann Ayiti, li pran pòz li al Site Solèy. Epi depi, pwoblèm mwen gen an Ayiti, depi Site Solèy, oubyen Gonayiv, vagabon Site Solèy, vagabon Gonayiv, oubyen vagabon, whatever kot vagabon an soti a, rele anmwe, yo met tanbou dèyè yon kandida, tout Ayisyen, menm lè Ayisyen an te se yon moun Ayisyen ki t al lekòl, menm lè li te yon ki te fè yon klas, Tout tonbe nan bouda vagabon yap swiv vagabon an yo di wi vagabon sa bon depi vagabon chwazi nou pa ka di vagabon non sa fèt poul fini pèp site solèy pa ka chwazi yon kandida pou nou pèp gonayiv pa ka chwazi yon kandida pou nou pou tout nou ayisyen pèp eee okay pa ka chwazi yon kandida pou tout ayisyen Vagabon mèt pran lari se bagay ki gate vagabon an. Konprann ou menm fòk ou sa w vle. Avè vagabon di lap kraze kay la, bagay ki gate vagabon. Konprann paske tout vagabon chak grenn men menm toujou di sa. Pa gon moun ki fèt vagabon. M pa fèt vagabon non. Pa gon moun ki fèt vagabon. Konprann mwen men sa on vagabon ka fè ou fout ka fè l tou. On vagabon ka fout dife lakay ou ka fout dife lakay li. Bon ou just chwazi pa fèl. Men pou ki rezon ke ou depi vagabon pran lari ou back up ou kite vagabon ap pase peyi w ap pase matirite ou di sa pa gade w. Konprann? Epi bon m vin gade nou vin tonbe nan Michel Martelly. Ah sa di. Ou sot nan kaka kleren ki rele René Préval. Kounye a wal pran yon gwo bout kaka an fòm Michel Martelly ou mete nan nan kòm prezidan. Ou deja konnen se pa tout eskize m pale men m pale si w pa asepte l lanmèd pou ou. Se pa tout kaka ke w bon ou lage nan twalèt piblik. Ou gentan konnen twalèt sa a pap ka flòch li. Twalèt piblik se pa twalèt ki flòch tout poupou yo pa gen ase dlo ou pap ka flòch. Kounye a sa k pase? Ou bezwen lage l atè? Non. Ou pa ka lage l atè. E ou te vote l, ou te pran lari, ou te vle koupe tèt moun pou li, ou te rele eey espwa, espwa. Wi. Sa k pase? Lè Sendomeng wè ou pran kaka konsa, li fè l, li tonbe ba w mete kaka nan salami. Li di Ayisyen renmen kaka, n ap ba w kaka nan salami. Konprann? Kounye a l ap prete kou wi, wi, Sendomeng ap matirize Ayisyen, Sendomeng ap touye frè Ayisyen. Mezanmi, m te Ayiti, m fèt nan Pòtoprens, m leve nan Pòtoprens. Ou konprann? Pou valè Ayisyen enpòtan, ke m wè nou menm frè Ayisyen, nou touye mal. Konprann? Mwen m s on moun lè m te piti m te konn pè mò. Depi yon moun mouri nan zòn m ap pase. Men aprè ravaj, lè m te timoun mwen t al gade Dèlma, aprè koudeta e Lafontan, Doktè Lafontan, mwen kwè wè, te bay Aristide, pou valè moun m wè lè m te piti, m wè moun ki mouri devan m, moun m wè yo koupe tèt devan m, moun m wè yo mouri depi lè sa a, ou mèt mete m nan kay avèk 20 mò m ap kouche nan mitan m p ap pè. Sa k fè sa? Aprann mwen? Paske, se, paske si yon lòt nasyon ap gade, li wè se tretman sa ke w ap bay, sa k genyen? Konprann? Malere a sot Ozetazini oubyen sot Kanada al travay, li vin fè yon ti biznis Ayiti. Konprann? Ou gen prè 2 zanmi w k ap travay nan biznis lan oubyen fanmi w k ap travay. Ou gen yon lòt nèg ki parèt la, ki aswafe, ki di l ap ba w 2 goud pou fout dife ladan l. Konprann? Ou pran 2 goud la. W al fout dife ladan l, w al met boulon ou bagay kote w gen zanmi w k ap travay ki gen dwa ba w 2 goud. Lòt moun ka gen dwa ba w 2 goud, ou fout dife ladan l. Konprann? Tout sa yo fè pou nou, pou nou, lekòl piblik, tout bagay nou soti pou nou kraze, pou nou fout dife. Konprann? Sou sa de revolisyon, pèp ki konnen. Sa k fè sa, paske se yon ekip nèg sòt ki kanpe devan tout nèg entelijan. Mete non. Konprann? Li pa ka fè, li pa ka ale konsa. Kisa Ayisyen, tretman Ayisyen ap pran Sendomeng nan, se menm tretman sa nou menm nou bay Ayisyen chak jou, de jou an jou, maten, midi e swa. Konprann? Fason w ap trete pitit lakay ou, fason w ap jwe devan pitit lakay ou, devan vwazinay, vwazinay ap konprann li menm bagay. Depi m piti m al lekòl. M rive lekòl, lè m blablabla aprann. Nèg la ale lekòl, li fè 10 an, 25 an l ap etidye medsin, li fin etidye medsin, li fè 25 an l ap pèfòme medsin nan peyi Dayiti. Lè l antre Ozetazini, ou nan lòt kote, ou fò w pran egzamen, si w pa pran egzamen, ou pa doktè. Konprann? Alòske yon nèg la menn, yon nèg fèk fin gradye la, li pa menm konn si l bon nan doktè nan lekòl Ayiti, depi li Ozetazini, hey, diplòm nan valab, ale. Li fout tonbe touye tout moun. Epi what? Ou pa ba, konprann, yo pa ba w valè. M p ap ba w valè. En pwen sè tou. Si ke diplòm ayisyen an, nèg la enjenyè oubyen nèg la fè yon etid li, yon kote, nan yon peyi, ou vini ou fè l pran tès. Lè pa w la vini tou, m ap fout pran tès ki mennen pou dam pa w la sot a Harvard. Li gen nan Harvard epi se krak l ap fimen. Konprann? E pa tout moun ki al Harvard ki soti bon, konprann, konprann? E pa doktè m ye, se yon doktè machòtchòk li ye, l fout touye Michael Jackson. So, si misye al Ayiti kounye a, wè l ap ouvè gwo klinik li, y ap menm ba l travay lopital. Y ap menm ba l minis de la sante. Konprann? Si w pa ka respekte m, m p ap respekte w. Depi m rive Ayiti, m tande o, m aprann filozofi, litèrati fransèz, litèrati ayisyèn. Konprann? Ou konn ki ti Ayisyen ki di, oh, moi, non, je n'aime pas la littérature haïtienne, ah, je n'aime pas entendre parler de la littérature haïtienne, non, non, je veux faire la littérature française, bouh, la langue de Voltaire, ouh, la langue de Voltaire, la gèt manman Voltaire, monchè, ki kaka la langue de Voltaire? Sa Voltaire te fè pou Ayisyen? Voltaire, papa Voltaire te chaje esklav ayisyen. Maltrete Ayisyen kounye a Ayisyen ap, ouh, la langue de Voltaire, ouh, Voltaire, ouh, ouh. Oh Lord have mercy. Non, non, men se an ke di mwen, literati m lekòl, an Frans yo pa fè literati ayisyèn. Pou ki rezon mwen menm Ayiti m ap fè literati fransèz? Kisa fransè te fè pou Ayiti? Hein? Kisa Lafrans te fè pou Ayiti de nos jours pou m nan literati fransèz? Oh lekòl, grangou nan bouda m, pwofesè ap prèt la ap di m, oh! Fizibwa! Kisa w panse oh Don Diègue oh papa Rodrigue papa Chimène eh Don Diègue oubyen Don Goma sa non give a fuck about the Don but papa Rodrigue papa Chimène flanke papa Rodrigue oswa kisa w panse m ki mele bouda m papa Rodrigue ba papa Chimène ba papa Rodrigue mwen sot fè sa pa gade m ki mele fòt koulis mwen eh Rena manje manje kòb ou sa pa gade m. Ki mele fif mwen, la sigal ap chante tout jou li pa chache mwen. Bay gade fwa, la Frans monchè. Men pale m de la littérature haïtienne. Ou pa janm wè moun y ap pale w anyen. Konprann yo sou Facebook. Y ap mande pou yo met Facebook an kreyòl, epi yo pa janm pale kreyòl. Ou tande des hommes conséquents que dwa, moi je suis yo ekriven, yo ekriven, yo pa janm pale kreyòl. Le pou ki rezon? W ap meprize, oh, la langue nationale haïtienne est le français. Gyèt nou! Konbyen moun ki pale fransè an Ayiti? Apèn la bon. Depi lontan m tande 6, 7 milyon abitan, m kwè Ayiti kounye a de nos jours gen dwa gen 10 milyon oubyen whatever jan l ye a. Nan 10 milyon moun nan, ou p ap menm jwenn 1 milyon ki pale fransè. Alò, kote kounye a la lang ayisyèn pral fransè? Non. Sè Aristide, Aristide se yon lidè ke m te renmen, sèl nèg ki rive nan loni ki gen grenn nan l la ki fout pale kreyòl. Paske kreyòl la se lang ou li ye. Konprann? Kreyòl la gon istwa. Nou pa janm al chache konnen pou nou konnen ki istwa ki dèyè kreyòl la. Konprann? Blan ki blan, m gen nèg m avè yo isi ki leve a. Gen nèg m avè yo isi, se ayisyen yo ye, bon, yo fèt nan Kebèk la, konprann? Ayisyen kebekwa. Lè yo lè y ap pale fransè, nèg yo di w, a monchè, M pale kreyòl kounye a paske lè m te piti manman m pa t janm vle m pale kreyòl. Depi w fèt, ou fè timoun nan tou konplekse. Ou pwouve l ke kreyòl la se yon vye bagay. E lè l vin leve l di, a mwen l ap pale kreyòl, m ap pale. Bonjou m pa pale fransè, li di non monchè, je parle français la. Mwen dwe pale kreyòl. Paske se kreyòl ke l renmen. Oh vwala. Konprann, nou fèt tou konplekse. Konprann, lòt jou m nan gym nan m wè yon ayisyen, l ap fè espò, nèg la, konprann, djòl nèg la santi ki 7 sous pyant wi. Djòl espe. Djòl nèg la santi ke 7 sous pyant. Nèg la di w, ah, m nan la, m pa abite pami les Haïtiens. Bon, m pa abite pami les Haïtiens. Vwala le pwoblèm. Anpil nan moun isi di w, ah, monchè, m pa nan abite Ayisyen. Tonnè boule m, m p ap abite lòt kote ke pami les Haïtiens. Se la m santi m byen. Wi, se la m santi m byen. Pami les Haïtiens. M pa ka Ayisyen pou m ap di m p ap abite pami Ayisyen. Ou al abite bò Chinese. Chinese lan li menm, lè w rive Ozetazini ou wè Chinatown. Tout les tout les chinwa. Ou rive like Brooklyn, New York, Jewish like own the whole place. Lè w rive like Coney Island, Zòn anba sa yo, m kwè ke it's like Russian people all over here. Ok. Ayisyen an li menm li di w, you know what, m p ap abite kòm Ayisyen, m pral abite pou, anfòm, nan mitan Jwif. Lè Jwif yo fout ou yon souflèt, kounye a w desann nan pami lè Ayisyen pou Ayisyen al ede w kriye. W al abite nan mitan Chinwa, lè Chinwa fout w yon souflèt, ou desann kote pami lè Ayisyen pou y al ede w kriye. Non. Si w pa abite nan mitan Ayisyen, lè yo ba w souflèt la, al kriye. Lè Chinwa a fè yon bagay, fè lè Chinwa a ede w kriye. Konprann? Nou tèlman konplekse, nou youn pa vle wè lòt. Nou youn pa vle wè lòt. Ayisyen an gen grenn kat li, li antre pa bato, li vin gen grenn kat li, kounye a l ap diskrimine yon lòt ki fè menm wout trajè avè l la. Li bliye ki trajè l kounye a, kounye a l monte sou kabann nan pou l ap kalonnen lòt la. Li marye avèk lòt la, lòt la renmen avè l, men pandanske lòt la pa gen papye a, li fè lòt la pase mati, li pa janm gade amou, afeksyon lòt la gen pou li non, men papye a, paske lòt la gen papye a, li fè lòt la soufri, li ba l tout plezi. Lòt la vini li pa gen papye, li di w, a malè, vire tounen l ba lòt la nan li di m ap fè w depòte w. Alò, kounye a demen, y ap depòte Ayisyen e Sendomeng, w ap vin di m kisa m santi. Alò ou menm bò isi, ou pa nan imigrasyon, ou tounen yon machin depòte, epi w konn Ayisyen pa gen papye, ou anvi fè depòte l. Pou ki rezon? Alò, avan ke w di m gade sa y ap fè e nasyon w, di m ou menm kòman ou trete nasyon pa w la. Si w di m ou trete l byen, m ap di w wi, yo sipoze trete l byen. Men si w trete l mal, so, konprann? Ke malfektè man, linyon fè lafòs. Linyon fè lafòs, my ass man, se malfektè nèt ale. Paske on est des malfektè nèt ale. Konprann? Jodi w ap di m wow, jodi a m ap gade nan tele, m ap gade nan televizyon, m wè yon senatè. Moïse, Moïse whatever ki se sa, k ap mache tout kote. Mezanmi, nou fèk kare pran nan kaka. Si se konsa n ap chwazi, ki kaka, ki mele bouda m senatè ap fè lè zin bagay. Konprann? Senatè a pa yon òm konpetan. Senatè a gen yon pwojè dèyè tèt li. Li gen yon anbisyon politik dèyè tèt li. Lè senatè ap mache nan tout kwen peyi, l ale pou yo mete lame, non. Se wout li l ap fè. Konprann? Premyè pwen, lè w vote pòv, ou met pòv sou pouvwa, sa pòv fè? Pòv vòlè. Lè w vote pòv, pòv vini, pòv vòlè. Se sa ke l fè. Demen m ap gade m wè, m ap gade m wè, tout moun ap rele dènyèman, Jean Claude Duvalier. Jean Claude Duvalier, yon nèg ki fèk vin nan 20, 29 an oubyen whatever tan l fè sou pouvwa a, piye bagay la, nou fout li deyò, an bèt, an salte, lè l tounen n al pran l, n al reklame l an fòm wa. An fòm wa. Nou kouri dèyè l, nou mete l deyò, kounye a lè n ap kouri dèyè l, n al pran l an fòm wa. Woo, men Jean Claude, nou renmen Jean Claude. Si Jean Claude te bon pou nou vrèman, men pou ki rezon ke n te voye l ale? Na reponn mwen sa. Lame a nou vini n kraze lame. Konprann? Èske yon peyi an fòm Ayiti li ka kanpe pou l kraze lame? Non. Lame Dayiti, lame, se lame ki te ba nou revolisyon 1804, lame endijèn, Konprann? Lame endijèn. Kòm nou plis nan fè la literati fransèz, nou pa baze tèt nou pou n aprann konnen kote n soti. Nou plis ap pale de Voltaire, de what the fuck, les philosophes, les this, les that. Nou pa janm pran san nou pou n antre nan rasin nou, pou n gade konn kote n soti. Konprann? Nou tande yon tanbou bat bidi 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 pim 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 ti piti piti pim ti piti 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 humm! Nou rele malfektè, nou pa janm chache konn kot rasin nou soti. Konprann? Nou tout vrèman, nou tout te krisyanis, ok, n ap priye, les grands krisyanis, wi, men nou pa janm konn kote n soti. Nou toujou ap di, ey, Jezi Bondye, wi. Bondye son èt siprèm, Bondye nan tout bagay. Konprann? Nou pa janm chache konn bagay yo, nou just pran sa ke yo ba nou. Konprann? Men menm kesyon m te di nou, anpil moun la, konprann, toujou renmen poze, les pasteurs, les ceci, ki toujou ap di mwen les 10 kòmandman, ey, les 10 kòmandman, il faut respecter les 10 kòmandman, ki se sa. Men m di, pandansetan, Ayiti te fè yon pakèt tan dan lesklavaj, konprann, te gen de pè, te gen de monsenyè ki te menm gen esklav. Èske monsenyè sa yo pa t gen Bib la nan men yo a sèt epòk? A sèt epòk, gran gran grann mwen t ap pran kout baton nan do l menn. Konprann mwen? E paske, èske nou menm, yo pa t konnen labib la. Men pou kounye a, kounye a, konprann mwen, se blabla, veye kounye a, wi, Ayisyen, malfektè, blabla. Non, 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 konprann. Nou pa ka jete sa nou ye. Men m toujou di yon moun. Bagay Linyon fè lafrans la, e tèt nan, eskize langaj mwen, e tèt nan gyèt. Konprann? Vrèman anblèm nou ta sipoze malfektè nèt ale. Paske nou pa nou pa vo anyen dot ke malfektè. Lòt la envite w lakay li, li pran ou de bò w nan lari w kondwi, li envite w lakay li, demen w fout ba l polis, ou vòlè mezi sak lakay li. Nèg la prete w lajan li, pou w ba li li, ou tounen elmi, ou fè yon elmi avè l, ou tonbe kritike l. Lòt la mete w sou Facebook li la, ou bagay, ou tonbe. Se konsa n fonksyone. Alò, pou ki rezon ou pral di m kounye a, yon lòt nasyon sipoze respekte w, yon lòt nasyon sipoze non. Nou menm ayisyen nou pa nou konprann nou len pa respekte. Ayisyen sèlman reyini yo lè yo pral nan banbòch. Lè yo pral fè miami la ayisyen tout ayisyen ak flag nan bouda yo. Tout ayisyen gen ti drapo se ayisyen yo ye. Men kou flag fin pase tout youn pa ayisyen. Humm mwen m son ayisyen konsekan. Konprann. M pa janm achte figi oken endijan. Jamè de la vi. Konprann. Jamè lavi. M toujou kanpe avèk kolonn vagabon yo. Kolonn pòv yo. Paske si m pa bezwen al achte yon moun ap pran moun ap pran pòz enpòtans li. Konprann mwen? M pa janm achte figi okenn moun. M toujou di nou. Si nou bezwen yon lòt nasyon respekte nou, aprann respekte youn ak lòt. Si nou bezwen Sendomeng, Ame, Lèzetazini, tout kote trete nou byen, aprann trete, fò nou aprann nou menm nou trete nou youn anvè lòt de byen. Si se pa sa, n ap toujou, y ap, minustah ap toujou ban n manje kaka, Sendomeng ap toujou fwase n nan kaka. What the fuck is Santo Domingo anyway? Konprann? Santo Domingo vin revolte, se apre 2 zan apre, apre blokis sa, pa gen gaz k ap antre lòbèy la. E se nou, si Sen Domeng rive kote l rive kounye a, se nou nou menm ki rann nou pèdi tout, tout sa n te, tout sa ke n te sipoze genyen, nou kite Santo Domingo pran yo. Yon peyi ou t ap okipe kounye a gade. Sa k rete pou Sen Domeng anvayi Ayiti a m poko wè l. E m ap di nou sa, se yon bagay, si sa pa fèt, yon bagay k ap fèt kanmenm wi. Apa non, lè Sendomeng genyen pou l anvayi w wi, m pa di sa ap fèt o jou o landemen, men se yon bagay k ap fèt kanmenm. E pou ki rezon? Paske nou pèdi fyète nou. Nou pèdi li, anprann. Nou pa janm vote de moun konsekan, nou toujou ap vote yon ekip grapyay, apre de twa mwa, pou n de twa zan, pou n mete yo deyò. Ayisyen an pa bezwen konnen non, depi yo bay Ayisyen yon ti kal kòb, yo di men, m ap ba w 10,000 dola usa, men bout kaka sa a, degaje w manje l. L ap pran l. Menm lè l koken nan gòj li, apre kòb la fini lè koken nan gòj li, men l ap pran l. Li pa reflechi a demen, li just reflechi avèk le moman. Se vre Ayiti, Ayiti pa yon peyi, Ayiti pa yon peyi ki pòv. Nou panse Ayiti se yon peyi ki pòv. Konprann mwen? Ayiti pa pòv. Se youn nan rezon Ayiti pa yon peyi ki pòv, men nou pa vle, nou pa vle, anpil Ayisyen pè envesti nan peyi yo, anpil lòt moun, men poukwa? Paske vire tounen Louis Bourget kraze bagay nan peyi a monchè. Vire tounen. Ah, m ta gen lajan la, ou di m al fè yon biznis, m di ah monchè Ayiti, m pap ka fè biznis Ayiti monchè. Al fè biznis Ayiti la epi demen nèg la di, e makout wi, makout! Li fout dechouke w, li brile l. Antouka, sa se repons mwen, avan yon moun vin di m, vin pale m de Sendomeng ap bay Ayisyen tretman, pale m de ki tretman ou bay Ayisyen parèy ou. Si w pa ka, si w di ou pa ka abite pami les Haïtiens, se nòmal. Lòt nasyon an konprann ou. E lè w di l, lè w di l nan plizyè lang, ah, fucking Haïtien, wouch, damn man, I don't deal with fucking Haitian. Men, ou Ayisyen w ap di lòt Ayisyen fucking Haitian. W ap di l, konprann? Lòt jou lè w rive nan, ou rive yon la, yon fanm, fanm nan pa renmen Ayisyen menm non. Fanm nan ap pale w de Ayisyen, sa k fè sa? Paske nou menm Ayisyen n al pale, pale yo mal. Humm. Konprann? Oh wi, m p ap pran fanm ayisyèn, oh fanm ayisyèn pa bon. Pfft. Sa fanm ayisyèn genyen? Fanm ayisyèn pa bon. Sa fanm ayisyèn pa genyen l pa bon. Oh wi m p ap pran gason ayisyen, gason ayisyen pa bon. Sa gason ayisyen genyen? Se nan pay nou l ye. M pa janm wè Jomeken an li menm, yo fimen bòji ansanm, anvan yo toujou reyini tèt yo. Nou menm ayisyen nou toujou nan ekip tenten. Epi li lè li tan pou lekòl ann Ayiti sispann kaka literati fransèz sa, paske se li ki fè nou tout konplekse. Aprann ap vin pale m de Voltaire, ap vin pale m de Jean-Jacques Rousseau, de Blaise Pascal, de tèt langèt. Ki mele bouda m a moun sa? Ki mele bouda? Bagay Lafrans monchè! Oh oh! Bagay Lafrans man! Pale m de Anténor Firmin. Konprann? Pale m de, bon, m tèlman kite lekòl lontan, ayo. Pale m de Etzer Vilaire. Pale mwen de, bon, lè endijenis oubyen lekòl patriyotik nèg sa yo, konprann de Coryonne Lapointe, konprann de moun sa yo, olye w ap vin pale m de ekip radòt. Mwen gen moun sou Facebook mwen ni pran la ap pale m de Larousse a envante diksyonè. Ki mele fanm bouda m a diksyonè baba? Pale m de Dessalines, pale m de Kapwa Lamò, des hommes ki batay, ki lite pou mete n kote nou ye a. Konprann mwen? Sa se repons mwen. Olye w vin di m kisa Sendomeng ap fè Ayisyen t ap bay Ayisyen tretman, di m ou menm kòm Ayisyen ki tretman pou bay Ayisyen parèy ou yo, epi m ap ba w repons pa m nan. Otherwise, bèl kou langèt.